Bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. E pataje videyo sa pou anpil moun ka wè li, sitou pou moun ki Ayiti. E mesye sa k ap montre ke l achte yon sachè dlo, dlo a gen yon gwo grenn vè ladan l. Imajine w moun sa te ouvè sache dlo sa l bwè epi l vale grenn vè sa tou vivan, ki enpak li ta pral fè anndan vant moun sa, ki maladi. Gen defwa yo konn di se dyab k ap manje yon moun, epi pandansetan se yon bagay moun nan, alò moun nan pa t ap menm konnen si l ta bwè gwosè grenn vè men longè sa anndan vant li, nan yon dlo anndan vant li. So, vè sa ta prale fè pitit, grandi, fè tout bagay anndan vant moun sa, jiskaske moun sa vin mouri, yo di se dyab ki manje l. So, alò pataje videyo sa, m pral play vwa frè a k ap pale. E pataje videyo sa avèk moun Ayiti yo k ap bwè sachè dlo yo, paske nou lage de men de pye, dlo yo pa trete, pa gen moun k ap voye je, ann swiv, ann tande videyo. Ayisyen m yo, frè m yo, se atis angaje Tas Kafe. Jodi a m fè videyo sa pou mwen ka vin enfòme nou. Lè nou nan lari n ap achte sachè dlo pou nou bwè, verifye sachè dlo yo. Pran san nou gade videyo sa n ap wè gon gwo grenn vè andedan sachè dlo sa. Avan w lage sachè dlo a nan gòj ou, verifye pou wè. Paske si w pa verifye, ou ka al gen gwo pwoblèm sante. Paske konpayi k ap fè dlo ann Ayiti yo pa trete l tout bon vre. Yo pa mete bon siveyans. Paske yo konnen n ap grandi nan yon peyi ki pa gen Leta, nou pa gen pèsonn k ap panse avèk nou. Kidonk se nou ki pou veye sou sante nou, veye sou tèt nou. Ou menm konfrè ki tonbe sou videyo sa, pa neglije pataje l pou yon frè parèy ou, yon zanmi parèy ou, yon konpatriyòt parèy ou wè videyo sa pou li ka pwoteje sante l. Se nou menm ki pou sove tèt nou, paske nou pa gen pèsonn ki ka vin sove nou. Tas Kafe.